Revoke Joseph Jeantel, se ki moun ki revoke l? Pase en nou tout moun nan peyi a konnen, pa gen afè gouvènman, pa gen lejitimite. Pa gen kenn moun ki gen lejitimite pou kapab revoke yon moun ke yon arete prezidansyèl te nonmen. Jeantel ka revoke, men se pa yon prezidan. Peyi a pa gen prezidan. Peyi a gen sèlman yon premye minis defakto, tout moun konnen sa. Sa nou vle di la, nou tout moun gentan wè menm jan te gen esklavaj lontan an, sistèm sa ke Ariel Henry an tèt li a, se yon sistèm tankou pèp ayisyen tounen nan esklavaj ankò, pa gen moun ki gen dwa leve di dwa pou di non, sa ap mal mache. Dèske direktè jeneral la di sa ap mal mache, nèg yo fon fo lèt. Nou di nèg yo, sa se fo lèt. E nou la nou nan kondisyon de. Afè revoke kiyès moun? Nou konnen nou gon sèl direktè jeneral ki se Joseph Jeantel. E pa gen pèsòn moun toutan gen prezidan ki ka manyen l. E nou di sa deja. Nou te di, e nèg yo manyen DG Jeantel yon plim cheve sot nan tèt li, sa k ap pase nan peyi a ap tounen se lè de delivrans Ayiti a. Jan nou di l sa. Nèg yo fè sa, se lè de delivrans Ayiti a. Wè sa, wè sa, kounye a pa gen koze a benyen kache lonbrik. Nou bay alèt tout ajan BSAP, tout gad anviwònmantal ki atravè peyi a, plis pèp la. Ajan BSAP plis pèp la, jan DG a sot fè l jodi a, pral nan lari. E nou di sa deja, kèlkeswa moun ki oze kanpe anfas mouvman pèp la, anfas liberasyon Ayiti a, se menm jan li te fè 1804, ou kanpe anfas sistèm esklavajis sa, ou kanpe anfas mouvman pèp sa, w ap pase nan farin. Nou menm nou di sa. Yon moun ou gen zam nan peyi a, ou vle kolabore ak mouvman, ou kolabore. Ou pa kolabore, ap gen kanpe goumen. Sa k pi fò ap pase. Se nan sa nou rive nan faz sa. E nou te di nèg yo depi yo manyen DG Jean. Zanmi entènot, bagay la se konplike la, zanmi entènot, an nou di byen kòman moun yo o nivo de fwontyè a yo menm y ap fè dilijans pou yo kapab ranmase afè yo pou yo kapab antre, yo menm ki pral antre o nivo de dwàn nan pou yo kapab gen kontwòl dwàn nan o nivo de fwontyè a pou yo kapab metrize sitiyasyon an madam e mesye. Ann swiv avèk nou, pa bliye ke ou sou medya paw la, ebyen nou menm nou la o nivo de Wanament pou nou kapab enfòme w de tout sa ki ap pase anndan vil la zanmi entènot.